Ah, Bondye bon, Bondye fidèl sou òka la. Pè se swa lòt moun aprè Bondye. Mwen vle nou rete kwayan dan le Senyè. Wi, paske Bondye a gran, Bondye a gran. Oh, Kòman sa va? Ok, èske w fè lapè avèk Kris deja? Wi, m fè sa deja. Ah, Bondye bon, Bondye fidèl sou òka la. Wi, wi, wi. Kowona pase. Hein, e sa yo rele kowonaviris, hein, kolera, tranbleman de tè 2014 out sa la. Son gras, son gras ki fè nou, son gras. Ah, M kwè ke ou kwè nan Bondye. Wi, m kwè. M pa ta vle w chite non. Non, non, non. Alò pa kite medam deyò yo jababe avèk ti bout bagay. Fò w peche, fò w chite. Non, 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 sa p ap fè m tonbe mond la ditou. Ou konnen lè w legliz, se lè sa Satan plis atake w. Wi, wi, m konn sa. Rete fèm dan le Senyè. Wi, wi, n ap rete fèm. Epi, toujou di lòt yo, priye. Ale legliz, fè yo konvèti, pale ansanm avè yo, al legliz avè yo, di yo pran Bondye, asepte Kris. Wi, wi, Bondye renmen sa, al mache chèche sa k deyò yo. Wi, wi, wi. Epi ok, mwen kontan wi frè m. Kenbe fèm dan le Senyè. Amèn frè. Ok frè pa m. Bondye beni. Pitit, m gon nouvèl pou m ba ou. Avè m gen ti gason k ap pale avè m. Oh, se pa timoun ou yo nan afè ti gason ap pale avè m. Hey! Oh, Bèl kote m pa wè nou. Men sa nou kite m wè la menm. Oh, sa fè lontan w pa vin nan baz ou, kòman w konnen ki dezòd nou ye? Monchè, m p ap ba nou manti, lè m ap gade bagay yo deyò a la, m oblije ap rilaks may mwen nan lari a pou m wè sa m jwenn paske bagay yo pa osi fasil. Bagay yo pa fasil wi. E pa rès non, e pa rès non. Men antouka, sa nou regle menm, sa nou fè menm? Ah, m pa regle anyen serye non. Men, depi lè m pa vin nan baz la, nou pa janm di m men ki dil nou fè, m pa wè nou a valiz nou kenbe ba la. Vle di kòmsi pa gen anyen. Nou pa fè anyen menm, ou konnen depi w pa la, tout bagay fèt. Tèt chaje, tèt chaje. Depi w vini la, bon, kounye a tout bagay pral ok. Pwoblèm. Se ki tan konnen m ap wè m kouman vin ak yon valiz sa m konnen pa gen okenn timoun ladan. Monchè, nan valiz la genyen, men kòmsi e pa nan lari a pou nou ta separe l. Nou konnen tout bagay gen pou yo fèt, nou pa bezwen enkyete nou. Tout bagay fèt, rilaks, rilaks. E sa m ap di w, ou pa ka pa pote anyen pou nou. M pote, m pote. Tann dat m vwayaje fè valiz sa la menm pa ka gen anyen ladan. W ap jwenn yon bagay kanmenm. Depi l la, l pa ka pa gen. Men sèlman m konnen nou menm, si m fè yon chemen, m ap chèche nou menm, nou ta sipoze fè yon chemen. Nou vin avèk yon bagay tou pou nan stil kolabo. Nou fè bras wi, men bagay yo pa mache. Jan nou panse yo t ap ye a. E nou menm medam, ki brèch nou fè menm? Pa regle anyen sèlman nou t ap gade aprè w. Men si lè w gade aprè m, e lanmò w jwenn, sa w ap fè? Non, m pa ka jwenn lanmò. Si m jwenn lanmò, e paske w ap jwenn li anvan m. Si kowona pase, nou pa mouri. Si kolera pase, nou pa mouri. Tranbleman de tè pase, 14 out sa tou, nou pa mouri. Nou sipoze kenbe fèm nan le Senyè, paske Bondye renmen nou anpil. Medam pran men nou. Jèn gason pran men nou. Madan marye pran men nou. Mesye marye pran men nou. Medam pran men nou. Nou sipoze kwè nan Bondye. Medam, pran men nou. Apa sa sa di la medam? E pa m tande l ap di pran men nou, pran men nou. Kòman nou pral pran men nou la? Mwen m p ap ba nou Bondye renmen nou. M pa konn si pou nou menm. Mwen menm antouka mwen menm men m nan men medam. Mwen m pa konn pou nou menm, men m nan men m. Ebyen, sa w vle fè? Ebyen, ban m di w yon bagay byen. Lanfè avèk paradi, sa w pi pito? Oh, sa mesye sa ap vin di la? Lanfè avèk paradi kiyès m pi pito? An dat ou chita w ap prese Jezi. Medam pran men nou, mesye pran men nou, pa men m nan men m mwen m pran men m. A vle di dat w ap fè vant nan kann kanè w la. Ou pa janm antre nan paradi epi w ap pale nou de paradi. Mwen m p ap ba w manti, m pa konn si medam sa yo pral nan paradi, men mwen m gen nimewo Bondye m ap rele depi m mèt mwen ba l yon grenn pony la m antre nan paradi. Talè, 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 talè. Ou mèt ban m priye sou tèt ou, ou mèt ban m grenn plimen. Sa pastè sa ap di la li menm?